p ap chanje. Poukisa? Poukisa? Ou ta renmen m di w poukisa? Sa m pral di w la l twòp, m p ap di w li ankò. Ou mèt ale. Di m sa, ou mèt ale, ou mèt pale. Ou mèt pale. E pa kran n pa genyen. Premye bagay. Ou konn sa fè l p ap chanje? Chak nou menm ki la, nou diferan de nasyon. Nou menm ou wè nan sann la, ou panse nou tout se Ayisyen, nou pa Ayisyen. Nou sot nan kontinan Afrik la ki gen 57 peyi. Mwen menm m se Rwandè, ou menm ou se Kamewounè, misye se Senegalè, misye se Rwandè. Sa vle di nou pa ka chanje. Paske lè nèg yo te la, si yo te rantre an Afrik, Afrik la se yon kontinan, men l gen 57 tribi. Sa vle di si yo te bezwen l chanje, lè nèg yo te vini e pa konsa yo t ap fè l. Yo t ap pran Rwandè sèlman pou vin la, n t ap gen menm opinyon. Men pliske yo pran Senegalè, yo pran Rwandè, yo pran Zimbabwe, kouman yo te la, sa li diferan. E gwo bagay w ap di la wi. Li diferan paske nou pa ka bay. E gwo bagay w ap pale la wi. Nou pa gen menm mantalite. E ou wè kounye a pou ta chanje l, fòk menm ke se gade pou yo ta gade la yo pran mennen de yon espesyalis la pou yo di gade san m, gade san misye, kounye a nou pral chache lan Afrik la wè, pou yo wè. Ki san nou ye kounye a n ap di n ap voye sa ale. E gwo bagay w ap pale la. Nou oblije, ebyen konsa l ye wi. M pral montre w sa k pase la yè. Nan lekòl Jan Wesler la, yon bout mi sot anlè al tonbe nan tèt yon moun. Pandan l tonbe, tande, pandan l tonbe ladan l. Kounye a y ap goumen, y ap di fò yo ta mete moun, mesye ap kouri lopital avè l. Plen moto devan. Se yon legliz. Nèg gen nèg ki sot anndan legliz la la ki wè misye, ki di a ann pran misye pou mennen lopital. Misye di l p ap mennen misye sou moto pa l la. Sa di l p ap mennen sou machin li an, yon machin kanpe la. Kle a nan men l, y ap goumen avè l pou bay kle a, li pa bay. Yon machin ap vin la, yo goumen, jis yo kite misye. Moun legliz yo ye? Wi. E kounye a, Moun legliz? Si, wi, nan legliz la la. E maten an la, nèg la ki t ap goumen pou machin nan la, ki pa t vle bay machin nan, e maten an la, l sot nan antèman la, nan legliz la. Sa vle di, si moun legliz konsa, e moun ki pa al legliz la yo menm? An gwo bagay w ap di la wi. Si moun ki legliz yo konsa. E ou konn sa m di misye? M di misye ou gon sèl bagay pou fè la. Ou wè sa k fè m renmen tanperaman moun katye popilè yo? Si se nan katye popilè li pa t ap fè l. Gen nèg ki t ap foumen sou li, ki t ap di l yo pran kle a nan men l. M di ebyen kounye a si w fè l konsa, èske si machin ou ap pran dife la, m ka rete gade? Fò m chache wòch, fò m chache dlo pou m etenn li. Men poutèt ou prefere machin nan ke vi yon moun. Men Ayiti p ap chanje vre non. Chanje nan kisa? Ou ka sove, si w ka sove tèt ou, sove tèt ou. Se yon peyi sov ki pe. E sa fè yon nonm pa gen dwa aprann yon sèl metye Ayiti.